Nou gen bagay pou n pale, wi. Anben, vin jwe non. Non, wè, vin chita la, okontrè, si w pi pre m, l ap pi bon, monchè. M pa bezwen pale fò. Donk ou menm, sa w ap fè la? Bon, avè w y ap pale? Anben, vin chita non. Si se avè w y ap pale, vin chita. M t ap Pran pitit la, vire avè l. Si w pa di ke w bezwen bagay, madanm. M pa bezwen anyen. Epi mete pwa nan dife pou manje fèt bonè jodi a, m la fò m manje bonè. Dakò madanm. Fè mwen pitit, tanpri Senyè. Wi pitit. Bon poukisa m ap mache la depi kèk jou? M poko konnen. Chak lè, chak moman bagay la vin nan tèt mwen, mwen vin la m pa jwenn ou, rele w nan telefòn, men m pa t vle pale sa nan telefòn avè w. Èske w sonje jou Sofia te vini, premye jou l te vini an nan kay la? Wi. Men m t ap swiv kòmsi lè l te vini an, m wè w te, m pa konnen, m te wè w strese, tankou yon moun. Oh, gad yon bebe! Jezi, sa s on mirak. Kouz, sa gen la a? Kouz! Bagay sa a rete nan lespri m depi jou a, men chak lè pou m pale sa avè w. Sa ki pase? Mwen panse se yon moun ki plis aje ou t ap mennen ban mwen pou timoun nan, lè m gade m wè s on jèn fi, sa t on ti jan epate m. Paske w konnen jèn fi Pòtoprens kòman sa ye. Moun nan ka di l vin travay epi kou w vire w al travay pou li menm li nan afè pa l epi timoun nan menm ap soufri anndan kay la, se pou sa, se pa anyen de plis. Ah, e sa k te mete w jan m te wè w la la nan jou sa? Wi, m te on ti jan epate, m di oh, kouz ap mennen yon moun ban mwen, s on moun konsa mennen mwen, m panse s on moun ki gen plis matirite. Antouka kouz, e bagay sa ki ta tèlman ap boulvèse lespri m, Epi w pa rele m nan telefòn pou di m sa? Non, fò m te pale sa. Gen de bagay lè w pale yo nan telefòn avèk lè w pale yo de fas, se de bagay diferan. Gade yon koze, mwen pa t sipoze di konsa bon pwoblèm. Antouka, men m te anvi wè w tou, m vin la, men kanmenm bagay la te nan tèt mwen, fò m te pale. Enben ok, m retire l kounye a. Ok. Aprè sa, kòman l ye avèk ti pitit la menm? Ah! Mwen m pa fè fi sa konfyans, m al travay. Oh, jan, ah, lòt jou m vin la, jan m wè ti pitit sa renmen ti dam sa, m pa fè. M pa fè l konfyans a pitit mwen, m al travay a pitit mwen. Okontrè, se yon lòt moun ke m bezwen pou ban mwen paske li menm m ap chanje. Ah, lòt moun ou bezwen kouz? Wi, paske m pa believe li menm, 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 menm. Ah, bon, bon ou te sòti, li te a ti pitit la la, jan m wè l ap trete ti pitit sa, li pa fasil pou jwenn yon moun tankou ti dam sa. Sèt, li pa fasil men mwen m pa vle l. Ou konn tande lè w pa gon moun ou konfyans, kòman w ap fè kite pitit ou nan men l? Ò, chak jou pou m oblije ap pran yon timoun pou m pran travay ansanm avè l. Mwen pa ta rekòmande sa tou. Antouka, m ap eseye tcheke. Ou konnen e zanmi m nan ki te fè m jwenn moun. M panse l ka gen lòt moun. But m ap eseye tcheke pou ou, men ti dam sa ou gentan abitye avè l, ti pitit la gentan abitye avè l. M pa konn si l ap ka adapte l a lòt moun non. Bon, okontrè, si m te jwenn yon pèsonaj ki t ap pi bon. Antouka, kouz m ap tcheke pou ou, pitit. Apre sa, di m non, sa w regle menm madanm, e pa ak fann w ap fann? Bon pitit, anyen k serye w non, vye travay w ap fatige, fatige. Oh, w ap fè kòb, e nòmalman depi yo parèt sou yo, wè w se yon moun a kòb ou ye wi. Mwen m pa fè anyen pitit. Depi maten fi sa poko fè anyen. Menm pou pitit la l pa fè anyen. Pa gen pwoblèm kouz. Wè kounya la m di l pou l al met pwa nan dife pou l fè E lakay mwen m ye kouz, pa gen pwoblèm. Depi avan m vini an m te gentan pran bagay. Ok chérie. Wouyy. Konsa m gen pou m al nan salon, fò m al fè zong mwen, fò m Men m pa di w, bagay ak kòb w ap regle nèt. Mwen pitit tout la sent jounen w nan lari bagay fèmen, fò w fè zong nan lè w la, fò w chanje cheve, tout bagay. Yeah, anben ok. Pa gen pwoblèm, baz. Anfòm. Ban m rele w ankò. Oh, pase ou menm. Mwen m pran vizit san ke m pa di sa, m rele w menm. Ou pa yon dezòd monchè. Sa ke. Esi bat la menm. Ah, m konnen m ap jwenn ou la. Paske patnè pou yo, m pa pran vizit sa yo non papa. Chita la. Se pa di sa vre. Non, bon, m sou travay frè pa m, mwen paske m panse avè w. Oh, sa ke. Sa ke. M ta bre la menm. M vini move lè men, m pa jwenn anyen. Monchè, w vin nan move lè papa. Se sou travay mwen ye la baz pa m. M monte move chwa wi la. Monchè, m ap fin remèt jan m te di w semèn pase. M ap fin remèt yon seri de travay la. Apre sa, e malèt mwen pral fè la menm. Mwen panse l ap deja ale wi la. Non, a m te di w sa. Travay sa w mwen pou m remèt la, y anpil nan men m. E fòk mwen kapab remèt youn tou pou m ka lage pase a menm. Ou konnen w pral manke m anpil men ou konnen e ou menm sèl ki zanmi m bò isi a papa. M pa gen lòt nèg. On jou Bouchard pral gaye men lè m rive m pral fè tout mwayen. Men w fin konkli avèk tout travay yo la? Yeah, m sanse fini la, e okontrè poze m te poze la. M kote a m tande sonèt la bagay la, epi m di, tyen m al gad kiyès. Bon, m konnen se yon patnè m ki vin ban m vizit la, m panse m kouri leve m kite travay mwen la. M konnen afè pa m ou ye men, m pa ka lage w. Yeah. M poko konn sa m pral fè lè w ale la. Fò w pa m fè anyen pou fanmi yo a menm. Bon, ou konnen m pa ka pa voye, m ap gade wè sa m ka voye. Fò m fè yon bagay kanmenm menn. Ok. Pase menm lendi m ap lage. Lendi. Oh. Te di m pa t jwenn, ou ta pale m de lòt fi, m te di w pral jwenn baby men, paske m pa ka ret avè w. Monchè, e bon chemen w fè la, papa, bon chemen w fè la. Lè w rive men, ba l, ba l anpil love men, ba l anpil love. Esplike l jan w t ap soufri. Ou tande sa w di m la kounye a, ba l anpil love. Men pandansetan fwa dènyè men, ou jwenn yon bèl demwazèl ki t ap pale avè m men, ou di m konsa ba Ayiti a m mèt kite l. Non, monchè, ou konnen. Talè, talè, m ap vini. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè ou k manman Sofia? Wi se mwen k manman Sofia wi. M ka ede w? Wi manmi, Sofia e zanmi m gen kèk tan ke m pa tande l donk m ap plede rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. M oblije vin mande w pou li paske m pa gen nouvèl li kèk tan donk m pa konnen si pa gen yon pwoblèm kèlkonk. Silvouplè ou ka fè m wè ansanm avè l? Bon, m twouve sa enposib anpil pou tann dat ou di m ou se zanmi Sofia, pa vre? M byen di w wi manmi, m di w konsa ke m ap eseye rele l nan telefòn depi kèlke jou m pa janm ka jwenn li. Pou tann dat tann dat Sofia sòti lakay mwen se kounye a la pou di m pou vin devan pòt mwen pou vin mande m pou Sofia. Men manmi, ou pa w deja ap jije m mal konsa, donk ou pa konnen si m pa t gen yon pwoblèm kèlkonk, men imedyatman ke m pa okipe m chèche konn sa l genyen ou pa. Men m pa wè pou ki rezon pou oblije ap pran m a grap konsa. Non m pa pran a grap non, m di w konsa pou tann dat ke ou zanmi Sofia. Epi se pou kounye a la pou vin mande m pou Sofia. E Sofia gen plis ke 3 mwa depi l sòti lakay li. Oh manmi ou pa ka banm nimewo l silvouplè? Non, dezole, si w ka kite nimewo pa w la, aprè nenpòt bagay m t ap fè w konnen. Men manmi si m ba ou l fòk ou te ka ba li pou mwen paske m vrèman anvi tande Sofia, m gen kèlke jou m pa tande l, m pa konnen si se pa yon pwoblèm li genyen. M dakò pou tann dat ou di avèk Sofia, men e pa kounye a la pou ta vin mande m nimewo kounye a wap fè tèt cho, paske Sofia gen plis ke 3 mwa l sot lakay li. Jis mwen di w konsa ke kite nimewo nenpòt bagay map fè w konnen ou pa gen tout pawòl sa pou wap di m. Men manmi byen ke w pa rekonèt mwen mezanmi ou ka resevwa mwen jan w wè lapli an mouye m bagay sa. Anben cheri se pa twò ta la wi, paske sòti pou mwen sòti. Ebyen ok dakò banm baw nimewo an. Banm baw nimewo an. Wa ba li pou mwen wa di l te gen yon zanmi. Ebyen ok dakò. Mèsi anpil m oblije kite an. Ebyen ok cheri dakò. Dakò mèsi bokou wi. Ok chouchou. M pa ka konprann nou. M pa ka konprann ayisyen. Ou vin ap pale a moun nan byen saj, yon lapli kite w ap mouye bagay sa. Epi li pa t espè ou gen pou wè e deyò l met Sofia wi. Depi sou lè granmoun sa l pès anpil. Sa k pou di e pa yo menm ki pran tèt pitit mwen an ki al plase a mouda chire a epi l ap vin fè pòz li ap vin mande m nimewo telefòn. m al nan kriye non. Creo en mí. Solamente Dios que tiene el control de amor. No creo en nadie. En nadie más. I need you, my baby girl. I miss you, my chérie, amwe. Oh. Gary Music Production. Sonje yo, sonje, yeah. Sonje yo, tout mizè n te konn pase ansanm yo. Tout kalamite n te konn pase yo. Konnya ou vire ou ban m do. Sonje yo, sonje, yeah. Sonje yo, tout kalamite n te konn pase yo. Tout mizè n te konn pase ansanm yo. Ou vire w ale ou ban m do. Lè n grangou, nou konsole. Dèfwa bagay yo pa dou, nou reziye nou. Mi querida luna linda, nanun, nanun. Pou mwen w se solèy, yon bèl jounen ka solèy. Pou mwen sa pa bèl, lè w ban m do vi m san solèy. Ou te toujou di ou p ap kite m nenpòt kote w ta ye. Men ou vire do w kite m nan yon dlo m ape nwaye. Vuelve por favor, sin ti yo me muero. Recuerdo de antes, no soy como antes. Cuando recuerdo tus besos, me siento fallado. Me siento muy malo, lo siento por todos. Mírame ahora, mira cómo estoy. Estoy casi muriendo, solo por tu amor. Regresa por favor. Te necesito amor. Te lo suplico amor. Te necesito amor. Pwomèt ou cheri, fò soufri m p ap fè l ankò. Vire ban m do mon amour, ret kwè m sa s on ka lanmò. Wi s on ka lanmò, s on gwo ka lanmò. Wi s on ka lanmò, s on gwo ka lanmò. Si m te ka replay lavi mwen t ap korije tout vye erè mwen konn fè yo. E si m te ka antre nan santiman w mwen t ap fè w bliye tout sa mwen te fè w yo. Sonje yo, sonje, yeah. Sonje yo, tout mizè n te konn pase ansanm yo. Tout kalamite n te konn pase yo. Konnya ou vire ou ban m do. Sonje yo, sonje, yeah. Sonje yo, tout kalamite n te konn pase yo. Tout mizè n te konn pase ansanm yo. Ou vire w ale ou ban m do. Oh. M espere kote ou ye a w ap tande mizik sa. M te kwè nan lanmou, avè m panse w t ap rete jiskobou. Men w leve w ale, ou kite m la, men m toujou ap ret tann ou. Amor, mamacita, amor, mamacita. No falso película.